RTMS Media Show, se show pa w la, show jenès la, show tout kote a, k ap gen pou pase sou ekran w chak samdi depi l fè 7 è, depi l fè lè sa, e nou gen randevou avèk show pa w la. E jodi a nou genyen kòm envite yon atis, yon atis ke m konnen anpil nan nou ap kontan wè. Nou pote l pou ou sou plato an. M panse kamera pral ba nou kiyès ki avèk nou jodi an. Epi atis la ap tou prezante l tou, di kiyès li ye. Bonswa Ayiti, bonswa aletranje. Non pa m se Jeanty Destina, non atis mwen se Bredja, tout moun konnen m deja. Depi nou wè m parèt devan ekran nou gentan wè kiyès. Kòman m rele ankò? Depi m di l tout moun gentan konnen kiyès. M salye ou Banbochè. Ok, kòman m rele ankò se slogan atis la. E m panse tout fanatik li yo gentan sou men yo la, gentan ap souri, gentan ap pran plezi paske nou konnen atis sa li menm li bay anpil plezi. Mwen menm pèsonèlman m son fan, m son fan atis la. M toujou ap mande pou atis la. E m fè tout sa m kapab pou atis la pase nan show an la jodi an la. Epi nou pap bliye animatè pa nou an ki se Brice Zamy, se li ki la pou l prezante nou show sa. Donk nou pral pase avèk kèk kesyon pou atis la. Atis la, èske, kòman sante a ye menm? Ou konnen, anfòm, depi nou gen souf, depi nou pa malad, depi nou pa kouche, nou anfòm, gras a Dye. Ok. E atis la, bon, ki stil mizik ke w fè ou menm? Bon, Stil mizik m fè se rap. Rap. Wi rap. Ou pa fè lòt stil? Ah, m pa fokis sou lòt stil mizik. Rap la m pi renmen m fè. Depi kilè ou menm w ap fè, ou antre nan mouvman sa? Bon, m antre nan mouvman sa depi m mèt depi m timoun. M te renmen l anpil. A ki laj? Te ka mete m 15 an. 15 an, ok. Wi. Ok. E m kapab di m te wè w sou, m te wè w patisipe nan yon pwojè ki te yon challenge e kote ke ou t ap diss anpil atis. Wi. Èske atis sa yo ou vrèman nan bif avèk yo? Bon, m pa nan bif avèk kenn atis. Tout atis nèt an jeneral ou wè ou tande m site a, E sa m pa site tout e zanmi m, tout e bon big mwen. E akoz de mizik sa tou, tout nèt vin ban m respè, tout vin ban m akolad, tout vin zanmi m. Ok. Èske, bon, èske ou gen yon team, èske ou gen yon gwoup e w ap pèfòme ladan l ou di mwens ou an solo? W ap fè mizik pou kò w? M an solo. Ou an solo? Wi. Ok, nou ansanm avèk Bredja, youn nan gwo atis ki genyen nan komin nan Akayè an. E yon moun ki fè anpil pale de li, donk n ap swiv li. M konnen fanatik yo, m ap di l ankò, n ap pran anpil plezi avèk atis nou an. Paske m konnen atis lan bay anpil plezi. Donk jodi an, se yon plezi pou nou resevwa l nan show a epi pou n konn kèk enfòmasyon de atis lan. Ok. E èske Bredja li menm apre, apre m kapab di challenge lan li gen, li gen lòt pwojè? Wi, m gen, m gen pwojè. M gentan, m gentan soti 2 pwojè apre challenge lan epi m gen youn la m ap travay la. Ki tit, ki tit mizik sa yo menm? Bon, m gen youn mwen pa sèlman, Pou yo m pa atis. Pou yo m pa atis, ok. Sikonstans lavi. Ok. Sa m ap travay la la. Ou pap bay non? M pap bay, m poko ap, m poko ap lage tit la. E lè m, lè m, lè mizik mwen soti tout moun, tout moun a wè l. Lè m lage flyer mwen, tout bagay mwen, tout moun a wè l. Tout moun ap wè l? Wi. Alèz. E èske Bredja ou fè, ou fè kòb nan mizik? Bon, pou m byen di w, m poko fè kòb nan mizik. Ou poko fè kòb? Non. M te vin soti yon mizik e m fè videyo a, menm enstan m fin soti videyo a, M gen yon zanmi m nou te Ayiti ansanm, gade m gade, menm jou m soti videyo a, m gade m wè yon ti tchotcho vin jwenn mwen. M di se Bondye t pale nan kè l pou mwen. Apre sa ou poko janm jwenn anyen nan. M poko janm jwenn anyen. Men m pa konn si se pou mizik la non, men m met nan tèt mwen se pou mizik. Paske m annik lage mizik la, bim, m gade m wè kòb vin jwenn mwen. Kòb, sa vle di misye satisfè de pwodui a? Bon, M pa ka di si satisfè l satisfè, m pa konnen. Paske misye pa yon nèg ki renmen bagay sa yo tou. Men ou konnen lè w zanmi nèg la, gen de mouvman w ap fè, li renmen lè yon zanmi l ap pwogrese nan yon bagay. Li voye l mwen. Ok, dakò. Ou èske w panse featuring avèk yon lòt atis? M featuring avèk yon atis, men se mennaj mwen li ye. Mennaj ou? Wi. Oh. Madanm ou se atis? Wi. Ok, ok. E, bon, kòm ou di m, mizik poko ba w kòb, e, m ta renmen konn ki aktivite ou fè ou menm pou rantre lajan, pou viv. Bon, mwen menm, tout moun ap gade m la. M se yon jèn ti gason, m gen tout san m, tout fòs mwen. M se yon nèg m pa pè travay. E m pa konplekse. Kenenpòt travay ki vini, m fè l. Èske ou menm ou se yon pwofesyonèl kòmsi la nan yon domèn kèlkonk? Aprè mizik lan? Wi. Ki sa l ye? M fè bòs pent. Ou se pent? Wi. M fè mason. Ok. Mannèv la vini, baton. Baton. Bòs la vini tou, baton. M se yon nèg tou, m pa pè solèy, m travay moto rèd. Moto? Tout moun ka wè l, wi. Tout moun ka wè m nan wout la, tout moun ban m respè m. Ou fè taksi? Wi, alèz. Ok, ok. A ben, fò m fè abònman avè w lè m ap deplase. Fò m rele w monchè. Bon mwen, wè Mito Alexis? E pa yon nèg ki abitye avè m e ki rekonèt mwen byen. Misye tèlman felisite m. Ok. Anfen. Pou kouraj ou. Pou kouraj mwen, pou èd m bay pwojè l la. Ok. Anfen. Ok. Kòman, ou di m ou gen 2 pwojè ki nan lari, kòman feedback yo vin sou ou, tankou, kòman ou tande bri andeyò akoz, atravè de mizik sa yo? Nou fè anpil lari. Nou fè anpil lari. Apre sa y fè a, m fin fè 2 grenn mizik sa yo, M kraze. Tout kote m pase son sèl bagay. Kòman m rele ankò? Bridja. Ki fè m santi m kontan, m santi m satisfè, m santi m kontan avèk pèp AKM nan. E tout moun ki sipòte m tou. E pa lè yon moun ba w kòb, e pa lè yon moun ba w yon bagay pou manje, se lè sa l ede w. Men depi moun nan sa w fè a li ba l valè, ou santi w kontan, ou santi ou nan po. Ok. Men èske w jwe pwogram? Èske w konn jwe pwogram? Wi, m jwe pwogram wi. Ou jwe anpil pwogram? M pa jwe anpil pwogram. La, m jwe. Sa k fè w pa jwe anpil pwogram? De pwogram. Ou konnen. M pa, sa m ap di a bon, li ret pèsonèl. M pa ka di l. M p ap di l. Ou vle di nèg ap bòykote w, yo pa vle mete w nan pwogram? Bon, yo pa vle mete m nan pwogram. Men si gen yon zanmi m la ki chwazi envite m nan pwogram, m pa gen pwoblèm m ale. E m te gen yon atis mwen tou te ban m yon egzanp, sa l di m yo m tou kenbe yo. Pa fouye tèt mwen, tann nèg rive sou ou. Aye nèg yo, depi yo wè tout lari, tout lari konnen w, tout moun ap site yon sèl non, yo pral bezwen pou vin jwe pou yo gratis. Gratis, ok. Mwen m pa nan bagay sa. Donk nèg yo, nèg yo bezwen itilize w e youn nan rezon ki fè w pa jwe anpil. Wi, e fason sa ki fè m pa jwe. E fò w lave, nèg pa gen. Anfen. Non, fò w met frèch paske mwen wè w vin la byen move epi ou gen nèg gen ti fanm. Kote sa? Kote sa? Ki bò, kòman kote sa? Kote m ka fre? Bon, on nèg tankou m ap boule nan solèy, m pa ka fre. Oh, jan m wè w vin la byen klin nan. Bon. Gras a Dye. Ok. Pa bliye nou gen ansanm avèk nou Bridja, yon atis k ap evolye, ki fè anpil bagay nan komin nan, ki fè non l anpil. Nou ka wè, m ap pale, m ap souri, se paske mwen m anfas yon atis ke mwen menm mwen renmen anpil. Mwen renmen, premyèman mwen renmen devouman misye. Epi m renmen jan misye bay, bay, bay tout li menm avèk yon bagay ke l renmen. Donk sa, sa fè m plezi. E se yon atis ki gen anpil kouraj. Ok, Bridja, e si tout fwa yon moun, kòm ou pale ou di yo pa vle mete w nan pwogram, si tout fwa yon moun ap gade show an, yon pwomotè ap gad show an, epi li ta renmen kontakte, li ta renmen Bridja jwe nan pwogram li, kòman l ap ka jwenn ou? Bon, li ka tcheke m sou Facebook, Bridja Destination, sou Instagram, Bridja Destina, bon YouTube la tou, Bridja Destina. M ka kite nimewo m, ka kontakte m, se 34 39 63 58. Ok. Donk, sa se nimewo Bridja ke ou kapab kontakte l. E si tout fwa ou ta renmen genyen atis la nan pwogram ou, e m konnen imedyatman ou tcheke atis la, w ap gon foul moun k ap vin swiv pwogram ou an, paske atis la se yon atis ki trè popilè. Depi w tande kòman m rele ankò? Bon, pwogram kraze. Pwogram kraze. Pap gen kote pou met moun. Ok, kounye a Bridja, nou pase nan enfòmasyon de baz yo, epi kounye a la nou ta renmen genyen, nou gen yon ribrik nan show a, ki se kesyon oze. Kesyon Roze a ki anpil atis renmen l, gen anpil nèg tou ki pa renmen l. Èske ou prè pou kesyon? M prè, m prè. Ou mèt, bon, bon, ou mèt, m prè. Ok. Ou prè pou kesyon Roze a? Wi, m prè pou kesyon Roze a. Alèz. Donk, m ta renmen konn laj Bridja pou n kòmanse. M gen 26 an. 26 an. Bridja yon timoun? 1995. 95, ou gen 26 an. Yeah. Ok. E nan ki jou ou fèt? Ou pa raple w jou a? Oh, gwòsè granmoun tankou m gen bab pou m. M fèt 11 me. 11 me? 1995. 95, ok. Mwen m konnen RTMS sa se yon gwo bagay li ye. Ok. Boul bagay, tout moun ap swiv li. Ok. Le monde entier ap swiv RTMS. Ok. E sa fè staff RTMS yo ban m respè m. Ok. Se yon nèg m fè respè m. M renmen tout moun, timoun kòm granmoun. M renmen tout moun. Ok. Bridja, èske w konn, èske w konn mastibe? Bon. M fè l wi. Wi, a lontan, m te konn fè l. Ou pa fè l ankò? M gen plis ke 3 zan la m pa fè bagay sa. Depi lè w gen madanm nan? M pa gen madanm. M gen mennaj. Ou gen mennaj? Wi. Ok. Èske ou poko fè fi jete pitit pou ou? Non. Menm menm. Ou poko janm ansent yon fi? Non, non. Menm menm. Èske ou konn, èske ou bay mennaj ou a matlòt? Non. M poko fè sa. Ou gen sèl mennaj ou a? Wi, li menm sèlman m gen. Ou se yon nèg ki fidèl? Ou tou wè sa. Èske mennaj ou a fidèl avè w? Wi. Kòman w fè konn sa? M konn sa. Kòman w fè konnen? Konpòtman l, fason l, lè m al lakay li tou. M pa jwenn moun ki, ou konnen, pafwa ou gen dwa gen yon fanm lè w al bò lakay li, ou ka jwenn moun k ap lonje dwèt sou li, k ap fè chwi chwi chwi, lè ou te ka vin sispèk yon bagay. Maten, midi, swa m lakay li. M pa jwenn yon moun k ap chwi chwi chwi, k ap rele m sou kote, m pa jwenn yon nimewo tou k ap rele m, k ap ban m tripotay sou li ki fè m vin kwè nan li. Depi m rele l, m mande l kote l ye, l lakay li. Se pa lekòl, si l pa lekòl, li lakay li. Èske ou ka ba nou non mennaj ou a? Li rele Richelène Riché. Richelène Riché? Wi. Richelène Riché, èske e premye mennaj ou? Bon, li pa premye mennaj mwen. Mèt di, mèt di, se li, li kòmsi li pa premye mennaj mwen, men se kòmsi se li ki te premye. Avan ou pa t gen mennaj? M te gen mennaj, lè m te gen mennaj la, m te kite l, m pa t nan afè fi. Ou te pase yon sèl mennaj avan Richelène? Sa ret pèsonèl avèk mwen menm. Oh, ok, ok, sa ret pèsonèl. E bagay m pa ka fin di. Men konbyen fanm ki di yo renmen w deja? M jwenn plizyè. Kisa w fè lè sa? M pa fokis sou yo, m pa ret sou yo. Poukisa? Paske fanm, gen fanm ki gen dwa di yo renmen w, yo gen dwa wè yon bagay nan ou, pou yo fè w fè bak. Ok. Paske lè w pa gen yon moun k ap ba ou, lè w leve pou kò w, ou oblije gen bagay ou pa ka foure tèt ou ladan l. Ok. Pou w pa fè bak. Èske Bridja konn bat fanm? Non! M pa fè sa. Ou pa konn bat fanm? Non, jamè. Ok. Èske w manje lajan fanm? Mennaj mwen sèlman. Micheline sèlman. Ou manje lajan l anpil? M pa manje lajan l anpil. M gen dwa bezwen yon bagay la, m pa gen kòb la, li prè pou l ban mwen l. Ok. Mennaj ou ap travay? Li pap travay. E mwen k ap travay, lè m ba l yon ti monnen, li sere l, li pa manje l. Lè mwen di l m gen yon pwoblèm la, l prè pou mwen. Mennaj ou a gen lòt nèg k ap ba l kòb? Non. Ok. Èske w gen fanm lòt bò? Non. M tande w gen fanm lòt bò. Mwen menm? Non, e pa vre. Ou poko janm twonpe mennaj ou a? Sa ret pèsonèl avè m. Èske sa konn rive ou sot nan yon pwogram ou dimwens ou rete konsa yon fanm ekri w, li debake lakay ou epi ou fè sèks avè l? Non. Sa poko fèt? Non, sa poko fèt. Sèl mennaj ou a? Li menm sèlman. Ok. Poukisa ou pa chwazi twonpe mennaj ou a? Paske li fè m konfyans e mwen m fè l konfyans tou. Si tout fwa m al twonpe l mwen m ka met nan tèt mwen tou l ap fè m li. Ok, èske ou konn manje nan lari? Bon, m fè l men pa souvan. Pa souvan. Kisa ou konn manje nan lari? Ou konnen koutim ayisyen, diri. Diri sèlman ou manje nan lari? Diri, wi. Pafwa tou espageti. Ou poko janm sou? Lontan. Lontan. Kounye a ou pa sou? Non, m pa sou. Sa vle di depi lè ou gen mennaj la ou se yon nouvo moun? Wi, m se yon nouvo moun. Ok. Sa vle di tout bagay ki pa bon yo ou pa fè yo ankò? M pa fè yo ankò. Èske ou renmen avèk timoun ki poko gen 18 an deja? Non. Ou poko janm fè sa? M poko fè sa. Ok. Ok. Èske defwa gason konn file w? Non, non, oh, mwen menm. Oh. Hein? Non. Si defwa yon gason ta file w, kisa w t ap fè? Bon. Bon, sa l genyen m ap koupe l. Kòman sa l genyen? Sa l genyen menm jan avè m nan m ap koupe l. Ou pa pè pou yo pa arete w? Arete, bon m gentan, bon e sa m ye tou. Men m pa pè mouri, m gentan mouri, m pa pè santi. Ok, sa vle di. Gason pa ka file m. Sa vle di ou pa annafè avèk moun sa yo menm? Non, m pa annafè avèk moun sa yo. E si fi a li menm li lesbyèn, li tcheke w? Non, m pa ladan. Si m pa konnen, ok. Men depi m konnen m pa. Si w pa konnen ou li tcheke w, sa w fè? Anvan tou, m pa, bon, m pa fasil tou. M pa fasil. Ou pa fasil? Non, m pa fasil. Ok, e si toutfwa li ta rive konvenk ou? Bon, w konnen se gason. W ap fè l? M ap eseye m. E kò w sot di w p ap janm twonpe mennaj? Non! M pa al kontize fi a. Non men si fi a vini ou fè l avèl, se twonpe w twonpe. Li konvenk mwen, li ret la l ap ban m pawòl, pawòl e pa yon sèl jou. E toujou twonpe. M konnen, men pa yon sèl jou. Li gen dwa vin kote m jodi, li vin kote m demen, li vin kote m apre demen. Kòmsi l ap kontize m. Ok. Li vin ap ban m yon seri de pawòl. Men w ap fè l avè l? Bon. Si fèt la vini pou l fèt, m ap fè l. Ok, sa vle di ou pa ekate posibilite pou fè l ansanm avè l? Non. La w ap twonpe mennaj ou? Wi. Ah, ou gad kamera pou di mennaj ou ke w ap twonpe l si toutfwa yon fanm vin tcheke w. M p ap twonpe l vre, m p ap twonpe l. Kisa w ap fè l? Bon, se yon moun k ap pèsiste m, malgre m pa vle, li pèsiste m. E m ka mete l alèz tou. Li se yon moun li pa, li pa, li pa, li pa may pou sa. Depi m mete l alèz, l ap konprann mwen. Ou konn pale fransè? Non, m pa fèt an Frans, m pa ka konn pale fransè. Èske ou konn kèk mo an fransè? Wi. Ou ka di mwen renmen w an fransè pou mwen? Oh, m ka di je t'aime. Je t'aime. Ah. Ou konn pale anglè? Bon, m konn kèk mo, m konnen, m konn kèk mo nan tout. Di mwen pa renmen w an anglè. No love you. No love you? Yeah. Ok, no love you an anglè. Ok. Medam, mesye, se te kesyon oze ansanm avèk Bredja, atis pa nou an ke m konnen nou renmen anpil. Donk, malerezman, seri an fini, kesyon oze a fini. Donk, Bredja ki degaje la se byen nan kesyon oze a. Donk, kounye a nou pral poze kèk ti kesyon pou nou kapab pase nan fen show a. Donk, avan mwen pase nan fen show a, m ap raple nou ke sponsor nou, sponsor show a, li pa lòt ke rtmscity.com. Rtmscity.com, nou tout konn sa l ye deja. Se yon sit ke ou menm ou kapab moute sou li pou achte computer, pou achte tablèt, pou achte materyèl elektwonik yo a pri piyay. Donk, si w ap viv Etazini, Repiblik Dominikèn, Ayiti, ou pi fasil kapab genyen materyèl ou pi rapid lè w achte l sou sit la. Donk, ou menm k ap swiv show an la, pa ezite moute sou sit la e achte computer w a pri piyay, achte tablèt ou a pri piyay. Donk, ou p ap regrèt sa e m ba w garanti sa. E pou nou pase avèk lòt kesyon, èske Bredja, m kapab di gen yon moun k ap pwodui l, gen yon label k ap pwodui l? Non. Tout sa w fè, se mwayen w ki depanse pou Wi, mwayen m ki depanse. Pou fè yo. Ok. Malerezman. E ou sot bay kontak ou. E èske ou gen yon atis ke ou ta renmen featuring ansanm avèk li? Wi. Ki non atis sa? Bon. Yeyo Banbochè. Yeyo Banbochè? Wi. Se sèl atis ou ta renmen feat avèk? Non, e pa li menm sèlman. Gen yon valè lòt atis. Tankou B-Tiger. Tiger? Wi, B-Tiger. M gen pwojè sa, pwojè a la. Ok. M gen pwojè a la pou anpil atis Akayè. Ok. Konnen. Men avèk atis Akayè sèlman ou ta renmen featuring? Non. Ki yon lòt, ki lòt atis lòt kote ou ta renmen feat avè l? M ta renmen featuring avèk Toby. Toby Anbakè? Wi. Ok. Toby Anbakè ap gade w, ok. Mechanste. Mechanste avèk Kolonèl. On nèg m renmen anpil. Kolonèl. M renmen lè misye ap plake anpil. Ok. Donk nèg yo ap gade w la, m panse nèg yo gen kontak ou, di mwens ou gen kontak nèg yo tou, si w ekri yo kounya la, nèg yo ap prè pou yo reponn ou, pou yo feat avè w. Bredja. Ok, e Bredja ou son jèn, ou son jèn e lè w ap gade peyi an la, w ap gade anpil jèn ki ap fè bagay ki, m kapab di, majorite moun k ap fè bagay ki wrong yo, yo plis jèn ke granmoun. Donk, si w ta gen yon mesaj trè pozitif, ou di mwens yon mesaj despwa ou t ap voye pou jèn yo, kisa l t ap ye? M ta konseye anpil jèn Ayiti, kòm nou pa gen leta, M konnen gen anpil jèn k ap fè sa k pa sa, yo gen konesans. M ta renmen pou yo, sa yo gen nan tèt yo a, pou yo fè l travay, pou yo fè may yo travay, pou yo gen yon bagay nan men yo, pou yo ka travay, pou yo met bagay nan men yo, pou yo pa kite moun itilize yo pou yo al fè sa k pa sa, pou yo pa al fouye men yo nan sa k pa pou yo. Ok. E kounya la, si w ta gen yon dènye mo, ou di mwens yon mesaj, w ap voye bay fanatik ou yo, epi moun k ap sipòte w yo, kisa l t ap ye? Mesaj m ap voye bay moun ki vle sipòte m e sa k ap sipòte m tou. Èd, m bezwen èd. Ou konnen, gen bagay m gen dwa pa ka fin di yo. M bezwen èd. Mouvman an, se yon mouvman m renmen anpil, anpil, anpil. M sakrifye m pou li anpil, pou m fè sa m ap fè a. Men, m ta renmen rive pi lwen, m ta renmen reyalize rèv mwen. Ou ta renmen reyalize rèv sa w, donk se mesaj sa w voye bay fanatik ou yo. Èske w pa di moun k ap sipòte w yo kontinye sipòte w, ale gade videyo Bridja yo? M ta renmen pou yo moute sou Instagram nan, YouTube, Facebook, al ban m love la. Mèt kite kòmantè a, ekri m tou, m ap jwenn, m ap wè yo, m ap fè w repons. Se sa? Wi. Ok. Donk, medam, mesye, se te yon plezi pou nou te resevwa atis la nan kay lan la, jodi an. E nou pran anpil plezi ansanm avèk atis la. E nou tande anpil bagay de atis la. E pi, avan m ale, m ap salye kèk moun ki toujou sipòte emisyon sa yon fason oubyen yon lòt. E m ap kòmanse pa RTMS Production, tout staff la nèt, e Stevenson Villasson, Doré, Juno, Evident, Val, Sarah, Mito Alexis, moun sa yo toujou kanpe dèyè show sa. Epi nou genyen kamarad, nou genyen Loco Up, nou genyen Mwaisi, epi ou menm ki pa janm sispann gade emisyon. E n ap di w mèsi, e n ap di w kontinye gade, kontinye sipòte RTMS Media Show, e pou nou kapab de jou an jou pwogrese. Epi se te ansanm avèk ou Brice Zamy, e animatè pa w la, ki t ap prezante w show sa. Donk n ap kase randevou pou yon lòt show ki p ap menm avèk show sa, paske nou menm nou trè otantik nan fason nou fè show yo. Donk nou kapab remake chak lè nou fè l yon kote diferan e yon fason diferan. Donk se la m ap di w e rete branche RTMS Media, toujou e ale sou YouTube, Facebook, Instagram ba nou love lan epi konsa n ap fè plis bagay. Donk n ap kase randevou pou yon lòt show. A byento. Bye!